jodi 30 desanm nan, m voye mesaj sa a ba ou. E m swete li rive nan zòrèy ou, Paul Mina. Si w ta, si w pa vle, si w ta vle pou moun yo pase yon bon janvye 2024, nan ba Latibonit, si w ta vle pou moun yo pase yon bon janvye 2024, Paul Mina, si w ta vle pou moun yo pase yon bon janvye 2024, nan ba Latibonit la, konsèy m te ka ba ou, fè gen sikilasyon nan wout Kafoupèy la. Ou wè si n pa an mezi pou nou fè gen sikilasyon nan wout Kafoupèy la mesye. Ou wè Pon Sonde m tande a, moun Pon Sonde mèt kòmanse prepare pakèt yo si pa ka gen sikilasyon nan wout Kafoupèy. E wout nasyonal la tou pap ka gen sikilasyon tou si wout sa a pa ka fonksyone. Depi wè wout Kafoupèy la pou antre vin Savyen, pou al tire nan bouk Ti Rivyè. Pou antre nan komin Ti Rivyè, depi wè l pa ka gen sikilasyon ladann pou tout moun ap sikile jan yo vle, jan yo vle pou moun ap sikile. Dayè nou menm nou pa gen pwoblèm avè moun. Tout moun nou wè k ap mouri sou wout nasyonal la e pa pou anyen y ap mouri. M te ba nou rezon an deja. E twazyèm chèf la te ba nou rezon nou pa t janm admèt, nou pa janm deside di anyen. Bon sèt fwa si mwen menm m fache. E nou konnen m pa janm pale, e m pa renmen pale. M pa janm pale e m pa renmen pale. Nou konnen mwen menm lè m deside pou m fè yon bagay, pa gen moun ki ka arete m. Moun nan mèt te gen bonm nan men l, li pa ka esploze m. Nou tout konn sa deja e nou konnen menm kiyès m ye. Si nou ta vle, humm, Dede a Paul Mina, si w ta vle pou nou pase yon bon janvye 2024, pou m ta fè tout dinozò yo antre nan tou yo, Direktè m pap baw manti humm fè gen sikilasyon nan wout kafou pèy la fè gen sikilasyon pou machin moto ap sikile nan wout la kòrèkteman san se pa sa moun pa pyès moun pa bezwen pase sou wout nasyonal la bon nou mèt te mete nenpòt 20 blende sou wout la moun pa ka sikile map kraze pon sonde ba nou e map kòm map fè nou kòmanse touye moun kap pase sou wout lan. Depi w wè wout sa pa ka gen sikilasyon ladann. Depi w wè wout sa, moun pon sonde, m di nou sa deja, moun pon sonde, moun mourou, moun pa chwal. De grenn polisye sa nan komisarya, nou pa, si se sou yo nou gen espwa, nou pa bezwen gen espwa sou yo. Nou menm nou konnen mwen menm lè m fache. Apre gwoup dinozò ki gen la nan Savyen an. Gon lòt gwoup sa poko janm pran lari. Sa poko janm janm pran lari. Sa e poze l poze. Ay lè l soti l pa soti pou jwèt. Si n ta vle pou nou pase yon bon janvye 2024, pran lari lan, mre nan mouda DDA a pou DDA ouvè kafou pè la ban mwen pou gen sikilasyon nan wout la pa m nan mwen menm. San se pa sa moun pral mouri tankou louko nan latibonit. Moun pral tonbe tankou grenn lapli nan latibonit. M pale nou klè. Se mesaj sa m te gen pou nou jodi a. Bon, m di bonjou, m di bonswa avèk tout moun nèt ki pral tande odyo sa jodi an. Jodi samdi 30 desanm 2023, nou pral rankontre yon lòt ane ki se 2024. Bon, m panse tout moun tande, tout moun konn vwa sa deja. Depi n tande vwa sa, n gentan konnen se mèt Latibonit. E bawon Latibonit lan, chèf Luckson Savyen. Bon, e otorite nan Latibonit, nan depatman Latibonit lan, jodi a m chwazi fè yon ti pale avè nou. Dede a Paul Mina, jodi a m chwazi fè yon ti pale avè w e m salye w, m met ajenou m byen ba m salye w antanke otorite Latibonit, chèf la, chèf depatman an. Mesye, nou pran wout Kafoupèy nou bloke l, sa pral gen pase 2 zan depi nou bloke Kafoupèy. M pa konn pou ki rezon nou bloke Kafoupèy. Bon, m pa t janm pale de wout lan. Atou twazyèm chèf lan pale, nou pa janm opine de anyen de sa l te di de wout lan. Tout moun ap mouri ak tout lasent jounen nan wout lan, nou pa janm deside di anyen. E tout moun k ap mouri yo, Kafoupèy yo pa mouri pou lòt rezon. Pou wout Kafoupèy. Pou wout Kafoupèy la nou bloke, nou pa dakò okenn moun travèse antre ladann. Fò nou konnen wout sa soti depi ti komin nan bouk Ti Rivyè pou soti nan tèt Kafoupèy. Tout moun Ti Rivyè nèt se la yo sikile. M te ka di moun yo nou te gen dwa bloke l. Si nou menm pa egzanp nou menm ki save nou pa t admèt pou nou te bay moun yo pase nan wout lan. Men jounen jodi a nou menm nou pa gen okenn pwoblèm avèk okenn moun Ti Rivyè. Nou chwazi kite yo pase. Lè yo pase, se Jan Deni pou y al pase. Nou pran wout Kafou Pèy, nou bloke l. Pou ki rezon, m pa konnen. M pa konn rezon an, m pa konn tèt li, m pa konn pye l. Nou di nou bloke l se pou nèg pa al vòlè, pou nèg pa al kase, pa al touye moun sou wout lan, pa al kase kay moun. Tout jounen moun ap mouri sou wout lan, tout jounen moun ap dis, moun ap dat sou wout lan. Nou pa janm deside fè anyen. Nou pa janm deside fè anyen. Dede a Paul Mina, jodi a m voye mesaj sa pou ou. E m swete w pran swen pou tande l. Nou pral antre nan yon lòt, nan yon nouvo ane la ki se 2024. M ap mande w, wout Kafou Pèy la, depi w wè nou pa an mezi pou nou debloke l, pou gen sikilasyon, pou tout moun Ti Rivyè nèt, pou tout moun ki sot nan bouk Ti Rivyè, pase ladan l kòmsadwa, lajounen kou lannwit, pou yo vire, pou yo fè sa yo vle. Ay, se wout sa k wout pa yo, wout Jan Deni an pa wout pa yo. Nou pran wout la, nou. Bon, jodi 30 desanm nan, m voye mesaj sa a ba ou. E m swete li rive nan zòrèy ou, Paul Mina. Si w ta, si w pa vle, si w ta vle pou moun yo pase yon bon janvye 2024, nan ba Latibonit, si w ta vle pou moun yo pase yon bon janvye 2024, Paul Mina, si w ta vle pou nou pase yon bon janvye 2024 nan ba Latibonit la, konsèy m te ka ba ou, fè gen sikilasyon nan wout Kafou Pèy la. Ou wè si n pa an mezi pou nou fè gen sikilasyon nan wout Kafou Pèy la, mesye. Ou wè pon Sonde m tande a, moun pon Sonde mèt kòmanse prepare pakèt yo si pa ka gen sikilasyon nan wout Kafou Pèy. E wout nasyonal la tou p ap ka gen sikilasyon tou si wout sa a pa ka fonksyone. Depi wè wout Kafou Pèy la pou antre vin Savyen, Ti Rivyè, pou al tire nan bouk Ti Rivyè, pou antre nan komin Ti Rivyè, depi wè l pa ka gen sikilasyon ladan l pou tout moun ap sikile jan yo vle, jan yo vle pou moun ap sikile. Dayè nou menm nou pa gen pwoblèm avè moun. Tout moun wè k ap mouri sou wout nasyonal la e pa pou anyen y ap mouri. M te ba nou rezon an deja. E twazyèm chèf la te ba nou rezon nou pa t janm admèt, nou pa janm deside di anyen. Bon sèt fwa si mwen menm m fache. E nou konnen m pa janm pale, e m pa renmen pale. M pa janm pale e m pa renmen pale. Nou konnen mwen menm lè m deside pou m fè yon bagay, pa gen moun ki ka arete m. Moun nan mèt te gen bonm nan men l, li pa ka esploze m. Nou tout konn sa deja e nou konnen menm kiyès m ye. Si nou ta vle, humm, Dede a Paul Mina, si w ta vle pou nou pase yon bon janvye 2024, pou m ta fè tout dinozò yo antre nan tou yo, Direktè m pap baw manti humm fè gen sikilasyon nan wout kafou pèy la fè gen sikilasyon pou machin moto ap sikile nan wout la kòrèkteman san se pa sa moun pa pyès moun pa bezwen pase sou wout nasyonal la bon nou mèt te mete nenpòt 20 blende sou wout la moun pa ka sikile map kraze pon sonde ba nou e map kòm map fè nou kòmanse.